Bonjou, bonjou tout fanatik Boul Cho Tokatik TV. Kòman nou ye? Mwen espere nou te byen dòmi. E Granmèt la pèmèt nou prezan ankò maten an la nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo la. Jodi an la li menm ki se madi 31 desanm 2024 lan, jodi an la li menm ki se dènye jou nan ane 2024 lan. Ebyen, demen si Dye ve se pral pwochèn ane a k ap premye janvye 2025. E nou di Granmèt la mèsi, men gen moun ki pa wè fen dane a la, ki pa prezan la, ki gen plizyè lòt pwoblèm, men Granmèt la li menm li pèmèt nou la an sante e anfòm pou nou la ansanm avèk ou, ebyen pou nou ka prezante w boul cho, boul kraze bank, ebyen pou ou menm kapab al fè koze. Zanmi m rete sou videyo a la, ok, pa avanse l pou pa rate anyen. Mwen menm mwen pral ajoute nan videyo sa. E pa bliye, si w fèk tonbe sou videyo nou oubyen w fèk ap fè konesans avèk chanèl YouTube nou oubyen Facebook, TikTok, meyè fason pou rive ankouraje nou e fè nou santi travay n ap fè a li menm li satisfè w, se lè ou menm ou abòne. Lè w abòne, si w sou YouTube, peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa YouTube li menm l ap notifye w de tout videyo nou menm nou lage sou chanèl la. Si w sou Facebook, abòne, ok, like videyo a, kòmante l, di nou depi ki kote ou menm w ap swiv nou, epi pataje l, fè l rive jwenn yon zanmi, yon fanmi, epi lè nou lage videyo sou Facebook, enben li menm l ap notifye w de videyo a. Si w sou TikTok, abòne, kòmante, kite yon like sou videyo a, ok. Nan kòmantè yo di n depi ki kote ou menm w ap swiv nou, epi pataje videyo sa a, fè l rive jwenn yon zanmi, yon fanmi. Si w sou TikTok, pa bliye mete videyo sa a nan favori pou ou menm lè w pral jwe bòlèt ou pou ka toujou enjoy videyo, epi pou jwenn pou jwe videyo, sorry, nan tout trankilite w. E pa bliye, ou menm ki gen ide rantre nan fanmi Boul Cho Tokatik TV oubyen ki bezwen enfòmasyon de kòman VIP Boul Cho Tokatik TV fonksyone, pa ezite kontakte nou nan nimewo sa a ou wè ki anlè ekran an, ki kòmanse pa +1 809 994 06 97. Ebyen, se nan nimewo sa a ou menm ou kapab kontakte nou si toutfwa ou bezwen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Donk VIP a, gen boul nou bay nan VIP an ki pa prezan sou tout platfòm nou yo. Donk li enpòtan, ou menm ki bezwen boul, ki bezwen konnen, alò ki bezwen boul pou jwe bòlèt, plis presizeman nan ki tiraj pou peze l, pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran, ki se +1 809 994. E nou bay pwomosyon pou biznis tou, ou menm ki gen nenpòt aktivite an, ok, ou bezwen pwomote l, donk pa ezite kontakte nou, epi n ap ede w fè travay la. E maten an la, nou gen 4 boul pou tiraj maten an la, nou gen 5 maryaj, nou gen 4 loto 3 chif e nou gen 3 pwent loto pou tiraj maten an la. Ebyen, nou gen premye boul nou ki se 77, nou gen 96, nou gen 2 0 e nou gen 12 pou nou fini pou bòlèt. Pa bliye m di nou gen 5 maryaj. E nou gen premye maryaj nou maten an la ki se 26 pa 2 0, 96 pa 77, e nou gen 12 pa 67, nou gen 26 pa 53, nou gen 23 pa 2 0 pou nou fini pou maryaj. Pou loto, premye loto nou ki se 862, nou gen 403, nou gen 586, nou gen 412 pou loto. E pou pwent loto, nou gen 7, 9, 4 pou pwent loto pou tiraj maten an la li menm ki se madi 31 desanm 2024 lan. Ebyen, se la nou mete yon fen nan karaktè nou ki te pou nou pwobabilite ki te prezan pou tiraj maten an la. E se la nou mete yon fen tou avèk videyo a. E nou di w yon gran mèsi a ou menm ki te rete jiska lafen videyo a la, ki t ap enjoy videyo ansanm avè nou e ki pa rate anyen nou menm nou ajoute nan videyo a. Pa bliye m di, meyè fason pou menm pou rive ankouraje nou, se lè ou abòne epi ou kite yon like sou videyo a, ou kòmante l, ou di nou depi ki kote ou menm w ap swiv videyo a, epi ou pataje l. E pa ezite, jan m di an, kontakte nou nan nimewo sa nou wè anlè ekran an, kote ou menm, si toutfwa ou bezwen enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone, enben, se nan nimewo sa ou kapab kontakte nou pou jwenn enfòmasyon de kòman li menm li fonksyone. Menm nimewo an, mwen di nou fè pwomosyon pou whatever aktivite ou menm ou kapab genyen, pa ezite kontakte nou epi n ap ede w fè travay sa ansanm. Enben zanmi m, se la nou mete yon fen e nou konnen mwen menm se toujou yon plezi, yon kè kontan pou m vin prezante nou pwobabilite nan Boul Show 345 TV. Yon gran mèsi a ou menm ki te rete jiska lafen de videyo a, ki t ap enjoy li ansanm avèk nou e ki pral jwe bòlèt, ki pral fè koze pou tiraj maten an la, ok. Mwen espere nou menm nou pase yon bòn jounen e bòn chans. Tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo pita, alò pou tiraj pita.